N ap di bonswa, n ap salye tout frè nou yo aswè a nan Jezikri. Ke lapè e benediksyon Bondye bay la rete ansanm avèk ou. Se frè ou Daniel ki vini pou kontinye ansanm avèk ou listwa 27 liv Nouvo Testaman yo, kote ke nou te ansanm avèk ou nan Actes des Apôtres, kote ke nou te defini yo ba ou. Nou te andedan liv sa a, kote ke nou genyen plizyè etid andedan li, men nou te deside nan jou pase yo pou nou menm pou nou pa t li tèks yo, men pito pou nou te kapab pale an gwo pou videyo yo pa twò long. E nou te avèk ou nan listwa apotre Pòl, kote ke nou te esplike w ki sakrifis apotre Pòl te rive fè pou l te ba nou levanjil bòn nouvèl la, e kote ke nou te demontre w nan Ak 21, 17 la, e se ladann nou pral al kontinye, kote ke yo te arete apotre Pòl apre ke apotre Pòl te pase apotre Jak yon vizit lavil Jerizalèm, kote ke li te ale pou l te al vizite legliz lan, e l te fè yon chita avèk apot la, apotre Jak, e lòt frè yo, ebyen kote ke apotre Pòl te jwenn arestasyon l andedan tanp lan. E se konsa nou te esplike ou trè fò kòman ke apotre Pòl li te jwenn de pèsekisyon nan de bò, nan de bò yo, non senpleman li te jwenn pèsekisyon nan bò Jwif ki te pi move yo, ki se patizan Farizyen yo, men apotre Pòl prensipalman li te jwenn tou de pèsekisyon andedan Jwif ki te kwè nan Kris yo. Oke, andedan Jwif ki te kwè nan Kris yo. E se sa k fè ou pral wè nou menm lè payen, nou gen yon gran diferans avèk lè Jwif. Paske pliske lè 12 apot yo menm, yo t ap preche lè Jwif, ebyen yo te kontinye avèk koutim zansèt yo, ebyen se youn dè bagay ki te fè ke apotre Pòl li te jwenn dè pèsekisyon nan bò Jwif ki te kwè nan Kris yo, pou rezon koutim zansèt yo, pou rezon lalwa Moyiz. Jodi a, anvan nou antre ansanm avèk ou dirèkteman kote ke nou te kontinye ansanm avèk ou nan Ak 21 an, e nou vin pale ou yon ti kras ankò sou apotre Pòl. Gen anpil moun ki toujou di e ki aprann tou dan la teyoloji, gen de kòmantè ki fè konprann ke apotre Pòl, oparavan li te Sòl, men aprè li rele Pòl. Nou pral dekouvri ou pou nou ba ou listwa sa a sou apotre Pòl, pou wè ke gen de moun k ap di de bagay oubyen kòman ke fason ke moun nan aprann li, de kòmantè l jwenn, e li pa arive fè rechèch pou l wè sa l di a èske se vre, men li toujou kenbe sa nan lespri l. Non senpleman mwen menm yo aprann mwen l, wi yo aprann mwen l dan dè seminè, dan dè etid mwen aprann li, men mwen menm lè m ap antre fouye listwa apotre Pòl andedan Actes des Apôtres, m wè sa k di a se pa vre. Tankou lè yo di Pòl te rele Sòl oparavan e apre li vin rele Pòl, apre konvèsyon l. Èske se vre? Ebyen, n ap vin avèk ou dirèkteman pou nou di w se pa vre, Pòl te genyen non lòt Pòl, non Pòl la, depi l piti, Pòl te genyen non Pòl la. Pòl te genyen de non, li te rele Sòl e l te rele Pòl. Oke, pandan ke n ap pale ou de listwa lapot lan, ebyen konsa tou fòk nou fè w konprann tout bagay depi soti anba pou moute. Ebyen prensipalman, Pòl li menm li te gen non ki rele Sòl la. Dakò? Li te genyen non ki rele Sòl la e l te genyen non ki rele Pòl la. Li te gen tou de non l. Sa vle di, e se sa k fè w ap wè, depi kote Jezikri te fin frape Pòl sou Damas, ebyen l toujou rete Sòl. Oke? W ap tann, toujou tande Jezikri ap pale w de Sòl, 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 tout liv lan ap pale w de Sòl. E menm apotre Pòl pou pa li, ou pa janm wè kote l fè yon deklarasyon, di l te rele Sòl e kounye a li rele Pòl. Ok, ebyen, pou nou diw ke sa li menm prensipalman, li pa egziste kesyon de di aprè konvèsyon, Sòl vin rele Pòl. Non. Ebyen, l te genyen tou de non yo, n ap ba ou referans lan, malgre nou p ap li tout. Ebyen, anvan nou antre nan prensipal detay kote nou prale ansanm avèk ou a, n ap ba ou referans sa a pou kapab konprann. Kote ke liv lan ap vin pale, ap vin fè nou konprann ke Sòl te vin gen yon non Pòl. E se sa k fè malgre Jezikri, li te fin chwazi apotre Pòl sou Damas, li frape apotre Pòl ki t ap, prensipalman, li potko apot alepòk, men li te gen non Pòl la. Men lè l fin frape li, w ap toujou wè ke lè yo vin chwazi Pòl pou apot, Nan Ak chapit 13 lan, yo pa di ke, pliske gen moun ki aprann ke, yo aprann moun nan ke apotre Pòl, li te genyen non Sòl, e apre konvèsyon li, li vin rele Pòl. Ebyen, n ap li ansanm avèk ou pou wè, se pa vre ke Pòl li menm, li te genyen tou de non l yo. Ebyen, n ap prale ansanm avèk ou nan Ak chapit 13. Pran nou aprè trèman, men sa l di, lè yo, ki pou wè kiyès yo te chwazi. Li di nan legliz Antyòch la te gen kèk pwofèt ak moun ki t ap bay enstriksyon, se te Banabas, Simon, yo te rele Ti Nwa, Lisiyis, moun Sirèn, Manaèn, ki te grandi ansanm ak Ewòd, gouvènè a. Epi Sòl, oke, moun ki di apre konvèsyon an, Sòl konvèti e yo demoutre w depi nan chapitre 9, ebyen li te gentan jwenn konvèsyon l, li te toujou kontinye Sòl, e w ap wè malgre l ap mache bay mesaj lan, yo toujou ap pale w de Sòl, men yo potko janm pale w de non Pòl la, men pi devan yo pral fè w konprann ke Sòl te gen yon lòt non ki rele Pòl, men se pa Jezikri prensipalman ki bay Sòl non Pòl. Dakò? Se pa Jezikri ki bay Sòl non Pòl, men pito li te genyen non an deja, e byen ke yo vin rele, li vin, w ap vin jwenn de non an site andedan liv lan, epi ki se Pòl, Sòl. Men li te genyen tou de non yo prensipalman. Ebyen, li di ke, w ap wè pi devan, Yon jou, yo t ap fè sèvis pou Bondye, yo t ap fè jèn, lè Sentespri di yo, Mete Banabas ak Sòl apa pou mwen, pou yo fè travay mwen chwazi pou yo fè a. Lè sa a, yo fè jèn, yo lapriyè, yo mete men sou tèt Banabas ak Sòl, epi yo kite yo ale. Oke? Ebyen la a trèman, depi aprè kon, moun k ap di ke aprè konvèsyon Sòl, li vin Pòl la, ebyen, Sò, li fin konvèti, li rele Sòl, li t ap lapri, li t ap preche mesaj lan, li rele Sòl, yo vin fè sa yo rele, yo vin mete l apa, sakre l kòm apot, li toujou rele Sòl. Anyen pa t chanje nan non l. Ebyen, kilè y ap vin fè nou konprann ke Sòl gen yon non Pòl? Ebyen, se te ke se nan yon vil ke li t ale, ki te rele, vil, se te nan yon zile yo t ale ki te rele zile Chip. Se te Pòl, se te Sòl ansanm avèk Banabas. La a toujou, nou nan menm chapit la ansanm avèk ou. W ap wè nan tèt li ke te kote ke yo di w Banabas ak Sòl nan zil Chip, nan zile Chip. Oke? Ebyen, Banabas ak Sòl nan zile Chip. La a, Pòl gentan apot souple. Pòl apot. Non senpleman Pòl fin resevwa konvèsyon li sou wout Damas, men la a, li rele Sòl, kounye a, li vin sakre kòm apot, li toujou rele Sòl. Oke, li toujou rele Sòl. E Jezi Kri fè w konprann ke li mete men sou Sòl. E pi devan toujou nan liv lan, w ap toujou wè yo site non Sòl, malgre ke li menm, l ap preche levanjil la, se Sòl yo te konnen. Oke? Li te genyen tou de non l yo. Se pa Jezi Kri ki bay Sòl non Pòl. Dakò? Ebyen nou wè la a, malgre l sakre kòm apot, premyeman li konvèti. Nou sonje gen yon frè nou te poze kesyon sa a. Pandan ke nou t ap fè yon etid, epi lè etid lan lage, frè a te rele nou, epi kote ke frè a di, A! E Sòl, li vin rele Pòl, li pa Sòl ankò. Lè m poze l yon kesyon, di, E kote w jwenn sa a? Kote referans lan? Li di, Non, depi yon moun konvèti, ou batize, ebyen, ou pa genyen menm non ankò, non w chanje, ou vin yon lòt moun. M di, e ou, mon frè, lè w te batize, ki non w te genyen? Ebyen, misye di m ke yo vin rele m frè. Nou p ap site non moun nan, piske n ap fè yon bagay kretyèn. E li di yo vin rele m frè entèl. M di yo rele w frè entèl, m di enben an nou rele Sòl tou frè Sòl. Oke? Sof si kounye a nou pral rele Sòl tou frè Sòl. Poukisa se pa frè Sòl yo te rele l, yo vin rele l Pòl? Ebyen la a, ebyen misye te vin konprann mwen, e nou te mande misye yon referans tou ke l pa t ka bay li. E si w mande yon moun referans, li p ap ka ba ou l. Kote ke Pòl, apre konvèsyon, li vin vire Pòl. Non, sa pa egziste, souple. Pòl te genyen de non an. N ap vin moutre w ki kote ke li te genyen tou de non an, ebyen, pou kapab wè ansanm avèk nou. Lè yo rive nan zile Chip la, te gen yon nonm la a, yon majisyen, yon ansyen jwif ki t ap pran plezi li kòm pwofèt, men se te yon majisyen misye te ye. Epi la a, yo pral demoutre w ke Sòl li menm li pral fè mirak sa a, kote ke l pral fè misye avèg. Ebyen la a nou pral wè ansanm avèk ou, se nan Ak chapitre 13 vèsè 9 lan, si w rive depi nan vèsè 4 lan, w ap kòmanse wè, ebyen nou pral rive ansanm avèk ou nan vèsè 9 lan pou nou demoutre w ke Sòl li menm li te genyen yon non deja, yo te rele Pòl, men se pa konvèsyon ki fè ke li rele Pòl, ni se pa paske l apot ki fè ke li rele Pòl, men l te genyen non an deja prensipalman. Pou moun ki toujou genyen sa a nan lide yo. E pa gen yon moun ki kapab ba ou referans sa a. Paske gen moun lè w ap preche, w ap pale de Sòl, yo di w non se pa Sòl men se Pòl koulye a. Li te genyen tou de non yo. Nan vèsè 9 la men sa l di. Li di men Sòl yo te rele Pòl tou, ant parantèz. Sòl, antre parantèz, yo te rele Pòl tou. Ok, la, Sòl, antre parantèz, nan vèsè 9 la, li di, men Sòl, epi yo mete yon parantèz, yo te rele Pòl tou. Anba pouvwa Sentespri a, fikse je l sou majisyen an, li di li, ou menm, ou se pitit Satan, ou plen riz ak mechanste nan kè ou, ou pa vle wè anyen ki bon. Èske ou p ap sispann vire travay Bondye a alanvè? La a se majisyen an ke Pòl ap madichone. Nou kapab di Sòl ap madichone majisyen an. Se ke malgre apre konvèsyon li, avan konvèsyon l, apre konvèsyon l, li te toujou genyen non sa a. Nou ba ou referans lan pou kapab konprann. Men nou pa gen pwoblèm avèk yon moun ki di non yo p ap rele l Sòl ankò. Konprann, nou pa genyen pwoblèm avèk yon moun, sèlman nou retire sa nan lide ou, ou menm ki te toujou ap panse ke Sòl li menm se aprè konvèsyon l li te gen non Pòl la, men, ebyen, moun k ap esplike listwa sa, paske se yon listwa sa ye, ki se Lik, ebyen li esplike nou l konsa. Lè w pral gade pi devan liv lan, ou pral wè yo mete Pòl, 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 men se pa paske, e a paske yo te rele li Sòl oparavan e apre yo rele l Pòl, men se listwa liv lan ki kontinye konsa. Dakò? E n ap kontinye ansanm avèk ou prensipalman nan chapit 21 an, kote ke nou te ye ansanm avèk ou, kote ke nou te demoutre w, kote ke apotre Pòl te arive jwenn arestasyon li, pandan ke li t al vizite apotre Jak Jerizalèm. Lè yo fin kenbe misye, epi pandan ke li te avèk lòt sitwayen an, ki se Twofim, andedan tanp lan, yo panse ke misye antre avèk sitwayen sa a, paske sitwayen sa a, se yon sitwayen ki pa t jwif, ki pa t sikonsi, paske pa bliye nan tan lontan, nou esplike ou deja nan premye videyo yo, pou arive antre andedan tanp jwif yo, jwif ki te kwè nan Jezi yo, Jwif ki t ap, nou t ap, n ap pale w sou legliz primitiv lan, premye legliz lan, mesye apot yo t ap dirije an, yo te kontinye koutim zansèt yo, ki se lalwa Moyiz lan. Ebyen, si w antre andedan tanp lan, ou se yon moun ki pa sikonsi, ebyen, y ap tiye w. Yo pa t ap kite w, paske se te lalwa yo, malgre yo t ap swiv Kris lan, men yo te toujou kwè nan koutim zansèt yo. Ebyen, se la a, pliske yo te wè Pòl avèk sitwayen sa a ki pa t sikonsi, men Pòl li menm li te sikonsi. Oke? Pòl te sikonsi, yo pa t gen pwoblèm pou Pòl te antre andedan tanp lan. Sa se 1. Men gen yon dezyèm tou, Yo pa t gen yon kwayans nan apotre Pòl nan sinagòg la. Malgre nan sinagòg yo, andedan tanp lan, depi apotre Pòl parèt nan sinagòg la, se te pwoblèm nan tan lontan. Men apot yo pa t konn gen pwoblèm ansanm avèk apotre Pòl. Paske yo gentan tande apotre Pòl ap site non Jezi, se sa k fè yo pa t gen pwoblèm. E se sa k fè mesye yo te arive chita an Jerizalèm, yo te bay lamen ansanm pou yo te jwenn yon akò pou levanjil la te kapab kontinye preche. Epi la a yo te di Pòl, Ebyen, sa k pase? Ou mèt kontinye ou menm nan mitan moun lòt nasyon yo. Pase pa bliye nan mitan moun lòt nasyon yo, nou menm, mwen menm ki se moun lòt nasyon, avèk ou menm k ap tande m la a, ebyen pa bliye nou pral jwenn levanjil la pa lagras, oke, nou pral jwenn levanjil la pa lagras. La a prensipalman, apotre Pòl se yon lòt travay apotre Pòl te vin ap fè. Se ke se ne nou te vin ne andedan levanjil lagras la. Nou fèt andedan, nou vin fèt andedan levanjil lagras. La se yon lòt travay apotre Pòl ap fè. La se pa lalwa kounye a. Oke? Se pa lalwa kounye a, men se yon travay tou nèf apotre Pòl ap fè andedan payen yo, ke lòt apot yo, yo menm yo pa t ka fè. Non senpleman yo pa t ka fè l, e yo te pè tou Jwif ki te kwè nan Kris yo. Yo te pè, yo te pè Jwif sa yo. Paske Jwif yo te kontinye avèk koutim zansèt yo, apot yo te pè ale nan mitan payen yo pou t al preche levanjil bòn nouvèl la bay payen yo. Men kounye a, apotre Pòl ap fè yon travay tou nèf la a, andedan payen yo. Kote ke, koulye a, apotre Pòl pral ansenye mwen menm avèk ou, pika nou suiv koutim zansèt yo, pika nou obeyi lalwa Moyiz la, pika nou okipe moun k ap di nou, men vyann pou nou manje, men vyann pou nou pa manje, pika nou koute moun k ap di nou jou sa a pi bon pase lòt, pika nou koute moun k ap di nou ke, sou kesyon ke, pika w antre lakay moun, pika w antre lakay sa a pou w viv apa, ebyen, apotre Pòl li menm pral elimine tout koutim sa yo andedan moun lòt nasyon yo. E se sa k fè lè Jwif yo, yo chita an Wòm, nan mitan, lè apotre Pòl parèt an Wòm, oubyen kote ke ki genyen Jwif mele avèk payen, kounye a Jwif sa yo, yo vin kòmanse ap swiv chemen apotre Pòl la. Yo vin kòmanse ap swiv chemen bòn nouvèl apotre Pòl la ap anonse a, paske yo toujou wè l bèl, yo toujou renmen apotre Pòl. Paske w ap wè, pandan ke apotre Pòl li menm, li te antre andedan sinagòg lan, Oke, lè apotre Pòl antre andedan sinagòg lan, ebyen, w ap jwenn ke apotre Pòl, lè l fin antre, mesye yo, yo arive bay apotre Pòl sa yo rele pòtinite andedan sinagòg la. Oke, yo kòmanse ap bay misye pòtinite andedan sinagòg lan. Lè l rive, lè yo fin rive, yo ba yo pòtinite a e yo kòmanse ap preche nan jou repo Jwif yo. Epi w ap wè ke Jwif yo prensipalman, yo poze kesyon avèk apotre Pòl, avèk Banabas. Yo di, kilè w ap retounen? Kilè yo ap retounen apot yo? Epi menm kote yo wè se apot yo menm ki pral felisite mesye yo. Konprann? Ki pral felisite mesye yo, ki pral di mesye yo, bon travay, konprann? Si n ap wè nan chapit 40, 44, nan chapit 13, vèsè 44 lan, kote ke m ap di nou ke apotre Pòl li menm, lè l antre andedan sinagòg lan, w ap wè ke li di jou repo ki vin apre a, paske yo te envite apotre Pòl. Li di prèske tout moun nan lavil la te sanble pou yo te tande pawòl Senyè a. Lè Jwif yo wè foul moun yo, yo pran fè jalouzi, yo t ap demanti tou sa Pòl t ap di a. Yo t ap joure li. Men, Pòl ak Banabas di yo kareman, Se nou menm premye moun ki te resevwa pawòl Bondye a. Oke, n ap tande la a, kote ke lè apotre Pòl antre andedan sinagòg la, lè yo gade, yo wè non senpleman Pòl ap vin kont koutim zansèt yo, e la a, yo kòmanse, Jwif ki kwè nan Jezi yo, yo kòmanse ap fè jalouzi, paske yo wè anpil moun ap tande sa Pòl ap di yo. Yo tande anpil moun, yo vin wè anpil moun ap tande sa Pòl ap di yo, epi la a yo kòmanse fè jalouzi. Oke, lè yo kontinye nan listwa a la a, w ap wè ke pandan ke y ap fè jalouzi, men konsa tou moun yo ap tande bèl pawòl avèk pouvwa Sentespri a ki sou Pòl, ke Pòl avèk Banabas ap pale andedan sinagòg la. Epi menm kote a, pa bliye ke nou te di w sinagòg te genyen tanp, Sa gen sa yo rele tanp, sinagòg, e lotèl. Sinagòg la, se la lalwa Moyiz la te konn site chak jou repo a. Oke? Chak jou repo a, se la sinagòg la, li menm se la pawòl, lalwa Moyiz la te konn site. Ebyen, jou sa a prensipalman, se te pou lalwa Moyiz la ke l te ye. Apre sa, kounye a, w ap vini jwenn sa yo rele tanp. Tanp lan se kote yo te konn lapriyè e kote ke yo te konn ofri sakrifis la pou prezante bay Bondye. Ebyen, kounye a, lè w pral pran lotèl la, ebyen, se kote y al boule ofrann nan bay Bondye. Se konsa l te ye lontan nan koutim jwif yo. Ebyen, apot Pòl te toujou antre andedan sinagòg la, epi byen aranje li, epi ap pale de bòn nouvèl ke Kris te pote a li menm. E se sa k fè w wè Pòl ap kritike yo, li di nou menm ki te resevwa levanjil la avan. Paske apot Pòl vin dèyè, lè apot Pòl vini, legliz la deja inogire, kretyen. Legliz la deja inogire lè apot Pòl vini. Tout bagay gentan sou pye yo deja. Legliz la deja lwen lè apot Pòl vini. Ebyen, se la a, apot Pòl ap repwoche yo, di yo menm ki te resevwa levanjil la an premye, sa l ap di yo la, se yo menm ki ta premye asepte yo. Paske yo menm, yo premye resevwa levanjil la. Kolonn jwif sa yo. Ebyen, se la a yo te konn ap kritike apot Pòl. Men, lè apot Pòl fin bay bèl mesaj sa yo, epi gen yon gwoup ki di apot Pòl avèk Banabas, O, nou pral avè w. Ann al ansanm, nou pral ansanm avèk ou. Ebyen, se konsa, apot yo, prensipalman, yo felisite, pa bliye, apot yo la andedan sinagòg lan. Epi la a, yo felisite apot Pòl avèk Banabas, epi yo di yo bon kouraj, epi yo di yo bon travay nan non Jezi. Oke? Ebyen la a, prensipalman ke n ap vin ansanm avèk ou, nou t ap ba ou tout detay sa yo pou konprann ke kòman ke apot Pòl li te konn fè de sakrifis pou rive sou nou. Ebyen prensipalman lè yo fin arete apot Pòl, lè apot Pòl fin vizite Jak yo, apot Pòl jwenn arestasyon li, yo arete misye, yo kòmanse ap bat li. Ebyen te gen yon batay, yon kòmandan women nan vil lan, Lè l tande y ap bat Pòl, ebyen, li voye, li pran de sòlda mete ansanm avèk li, y al arete Pòl pou yo mennen Pòl nan kazèn nan. Y al arete Pòl pou yo mennen Pòl nan kazèn nan. Men, tout gwoup jwif yo, yo mande pou yo tiye Pòl. Tout prèt yo, eksetera, yo mande pou yo tiye Pòl. Paske yo di Pòl vin la pou l vin retire koutim zansèt yo. Pòl vin la, l ap vin bay yo manti, di se Kris lan l ap swiv, epoutan se pa Kris lan l ap swiv vre. E menm kote a yo arete apotre Pòl pou yo mennen apotre Pòl nan kazèn nan. Lè apotre Pòl, lè pou batayon an, lè pou kòmandan an pase avèk apotre Pòl, li sot oblije leve apotre Pòl anlè. Yo sot oblije leve apotre Pòl anlè pou yo pase avèk apotre Pòl, paske pèp la te vle tiye apotre Pòl pa fòs. E lè yo arete apotre Pòl, apotre Pòl mande pou yo ba l fè yon ti pale, lè yo pral bat apotre Pòl. Li di, A, anvan nou arete mwen, anvan nou fè m pase twòp mizè, kite m fè yon ti pale non silvouplè. Ebyen, e kòmandan an di, bon, bon, pa gen pwoblèm, e nou ba w lapawòl. Epi menm kote a, yo tande misye kòmanse ap pale an grèk. O, yo sezi. Yo di, o, se pa w ap pale an grèk. Ebyen, se jwif ou ye. Non senpleman l ap pale an grèk, lè l fin pale an grèk, li mande pou moun yo silans, e l fè konprann ke li se jwif natif natal, li fèt li fèt lavil Tas nan peyi Silisi, ki se ansyen kapital Wòm. La l kòmanse ap pale. E l di moun se yon jwif, e an menm tan m se yon sitwayen women. E alepòk, yon sitwayen women, se te yon sitwayen ki te gen anpil valè. Paske yon sitwayen women nan tan lontan, lavil Wòm se li ki te kòmande tout kontinan yo. Lavil Wòm se te yon vil ki te trè gran lè n ap pale w ann Itali. E jiskesi nou wè kòman ke lavil la, jiskesi li gen anpil valè. Ebyen, la a, lè yo jwenn misye ap pale, non senpleman l ap pale grèk e l ap pale ann ebre. Pa bliye nou esplike w ke apotre Pòl, li genyen de nasyonalite. Li genyen nasyonalite ebre e li genyen nasyonalite women. Oke? Ebyen, menm kote a, lè yo wè misye ap pale de lang sa yo, yo vin kanpe, yo vin sispèk ke misye se yon sitwayen women. E menm kote a, kòmandan an di misye, Èske se yon sitwayen women w ye? Lè misye fin prezante l, misye di, Men kiyès mwen ye? Mwen m fèt lavil Tas nan peyi Silisi. Mwen m grandi Jerizalèm. Non senpleman m fèt an Wòm, men mwen m vin timoun an Jerizalèm e m grandi an Jerizalèm. Li di se Gamalyèl, wi, ki se pwofesè mwen. Pase misye etidye nan pi gran inivèsite an Jerizalèm. Epi menm kote a, y ap tande apot Pòl, kòmandan an di, E, èske vrèman s on sitwayen women w ye? Paske mwen menm, mwen m s on sitwayen women, men m depanse anpil kòb pou m vin arive sitwayen women. W ap jwenn listwa a nan chapit 21 an, vire paj lan pa dèyè, w ap jwenn listwa ke n ap esplike w la. Paske lontan, menm jan w wè anpil moun jounen jodi a, yo depanse anpil kòb pou yo natiralize. Gen anpil moun ki depanse, gen moun tou, sa pral depan de peyi an ki pa depanse anpil kòb, men ki fè anpil sakrifis pou l rive gen 2 nasyonalite. Ebyen, depi lontan se konsa l te ye, pou w vin sitwayen women, paske women an li menm se te yon, se te yon vil ki te trè, ki te trè popilè alepòk, ebyen, se sa k fè tout moun te konn batay pou yo fè sakrifis pou yo vin genyen sa yo rele nasyonalite women an. Ebyen, se la kòmandan di apot Pòl, bon, pou kòb m depanse pou m se sitwayen women, paske mwen m depanse anpil kòb pou m sitwayen women, èske vrèman se sitwayen women ou ye vre? Pòl di, wi, m se yon sitwayen women. E se sa k fè l di li enposib la pou n ap bat yon sitwayen women san nou pa jije l. Paske ou pa ka bat yon sitwayen women nan tan lontan san l pa pase devan yon tribinal. Lè apot Pòl wè bagay la kapab di pou li, paske gen yon gwoup jwif, gen anpe gwoup jwif, yon seri de farizyen, yo di ke yo p ap goute anyen Anvan yo tiye apot Pòl, toutan yo pa tiye apot Pòl, yo p ap goute anyen nan bouch yo. Yo kòmanse ap fè bri, voye pousyè tè anlè. Lè apot Pòl fin fè deklarasyon l, di men kiyès li ye, popilasyon an di, tiye misye. Yo kòmanse ap mande tiye misye, rele anmwe, voye pousyè tè anlè, di kraze l. E menm kote a, pandan ke apot Pòl ap soufri, apot Pòl wè nan vizyon, Jezikri ke parèt devan l. Li di, Gade! Nan vizyon an, Jezikri ap pale avèk apot Pòl. Li di apot Pòl, Menm jan ou pa bezwen pè, rete djanm kote w ye a, mwen ansanm avèk ou. Li di, Menm jan w fè sakrifis pou prezante m, pou pale de mwen lavil Jerizalèm, ebyen se konsa tou w ap genyen pou ale lavil Wòm. Jezikri asire apot Pòl, fè apot Pòl ke konnen ke li genyen tout pouvwa l e l avèk li. E se konsa, apot Pòl, li te toujou rete fèb. Lè apot Pòl wè bagay la di pou li, li ka mouri e l pa bay lapawòl la, l pa fè travay ke Bondye voye l fè a, apot Pòl mande pou yo mennen l Seza. Apot Pòl mande pou yo mennen l devan Seza, lavil Wòm. Paske Seza a, se la yo te konn jije. Se yon tribinal yo te konn jije tout sitwayen women. Misye mande pou Seza, paske l gen dwa kounye a la, piske l deja prezante ke li se yon sitwayen women, li gen dwa kounye a pou yo mennen l Seza. E kounye a, apot Pòl pa ka mouri ankò, fòk yo mennen l Seza, paske l se yon sitwayen women. Ebyen, yo sot oblije pran Pòl pou yo mennen Pòl Seza. Apot Pòl pase anpil mizè sou wout li kretyen. Apot Pòl soufri nan wout la. Bato fè nofraj avèk apot Pòl. Apot Pòl fè anpil sakrifis. Malgre sa, li pa janm dekouraje. Apot Pòl fè konbyen jou san manje? Yo mete apot Pòl avèk anpil prizonye. Tout wout la, apot Pòl pase nan anpil vil. Men, apot Pòl pase devan anpil chèf, devan anpil jij, devan anpil tribinal. L ap jije. Men tout kote sa yo, apot Pòl ap konbat pou l rive Seza. Tout kote l parèt, tout devan chèf li parèt, li di l s on sitwayen women. E se la a li jwenn anpil respè. Paske pou nou di w, Si te yonn nan lòt 12 apot yo, yo t ap gentan kraze misye, yo t ap tiye l, paske lòt apot yo pa si pa gen sitwa pa gen nasyonalite women. Lòt apot yo, yo se senp Ebre, yo pa gen yon nasyonalite women, e se sa k fè l te difisil yo menm pou yo te pase levanjil la avèk payen yo. Paske Yo pa ka ta, yo pa ta ka soti Jwif ki kwè nan Kris yo, e avèk lòt Jwif yo tou ki pa kwè nan Kris yo tou, y ap tiye w depanlè. Ok, y ap tiye nou, y ap tiye yo depi anlè. E se youn nan bagay li te difisil pou lèzapot. E se sa k fè ou pral wè ke lè apotre Pyè li arive lakay Kònèy, lè l rive Jerizalèm, nan legliz l ap dirije a, Jwif ki te kwè yo te mande manje l. Paske yo di, O, kòman w fè ale pou antre lakay moun ki pa Jwif, ki pa sikonsi, w al manje lakay yo? Paske nan tan lontan, legliz primitiv la, yo te genyen sa yo rele sèlman twa, sa yo rele twa prensipal doktrin yo te konn ansenye. Yo te konn pale sou lanmò Jezi, sou nesans Jezikri, lanmò l ak rezireksyon l. Apre sa, tout lòt bagay yo, se te koutim zansèt yo, se te lalwa Moyiz la. Oke? Paske sa a, yo te respekte l. E se sa k fè nou menm, jounen jodi a, lè kretyen, nou vin gen yon diferans avèk Jwif yo, se paske apotre Pòl ansenye nou diferan. Oke? Apotre Pòl ansenye nou diferan. Jodi a nou pa pale sou lalwa Moyiz. E se la a ou pral wè lèzadvantis, prensipalman, yo toujou kanpe pran yon pati andedan lalwa a pou yo obsève. Gen moun ki di, èske Jwif yo, èske Advantis yo menm, èske y ap sove? Mwen menm, mwen pa kondane. Paske lèzadvantis, yo swiv koutim dèzapot. Oke? Yo swiv an e koutim legliz primitiv la. N ap pale w ke legliz prensipalman apot yo te konn ap dirije a. Premye legliz la. Se yo advantis yo swiv. Yo swiv koutim lan. M pa pale w de levanjil la. Lè w ap pale de levanjil la, pa gen de levanjil. Li se yon sèl la. Devan Bondye, gen yon sèl levanjil la. Paske Kris la pran nou. Li mete nou yon sèl. Apre lanmò li, li kraze bayè ki te genyen antre lèjwif e payen. Paske lontan, Jwif yo, yo menm, yo panse ke payen yo pa moun, men prensipalman se yo ki moun nan. E se sa k fè jounen jodi a, mo payen an, nou itilize l pou moun ki pa konn Bondye, paske lontan, payen yo se moun ki pa t konn Bondye yo te ye, yo te konn yon lòt Bondye. Men anojou, Labib rekonèt nou kòm payen. Jwif yo, yo toujou rekonèt yo kòm Jwif. Oke? Yo toujou rekonèt yo kòm Jwif. Men nou menm, yo toujou rekonèt nou kòm payen. Men nan Kris la, nou se yon sèl. Oke? Men lèzadvantis yo menm, yo swiv koutim dè Jwif. Èske yo peche? Men èske m ka jije yo? Non! Paske yo gen dwa yo. Konprann? Yo swiv Kris. Yo swiv Kris sèlman, yo pran yon pati nan koutim Jwif yo, nan koutim ansyen apot yo, ki se lè 12 apot, y ap swiv tras la nan koutim Jwif yo. Men nou menm prensipalman, ki resevwa levanjil la pa lagras, Advantis yo, lè n ap pale de Advantis, èske yo se yon lòt nasyon? Non! Yo se moun lòt nasyon menm jan avè nou. Konprann? Yo menm, yo pa dwe kritike nou tou, paske yo se moun lòt nasyon menm jan avèk nou. Moun ki gen dwa kritike nou, prensipalman, moun ki gen dwa kritike nou, se lèjwif ki gen dwa kritike nou. Paske lontan yo te konn toujou pran pòz di levanjil la se pou yo l ye, yo te konn toujou ap kritike payen yo, yo pa t konn kite yo antre andedan legliz la. Men prensipalman, advantis pa gen dwa sa a. Paske nou menm nou resevwa levanjil la pa lagras, nou pa konn lalwa. Oke? Men konsa tou nou menm, nou pa ka di yo p ap swiv Kris. Nou pa ka di yo pa kretyen, se kretyen yo ye. Paske y ap swiv Kris. Tout moun k ap swiv Kris ou se kretyen. Oke? Se sa k fè advantis yo, yo swiv yon pati nan koutim jwif yo, nan koutim apot yo, paske apot yo, les 12 apôtres, ce sont des juifs. Men nou menm prensipalman, ki ap, ke apotre Pòl vin anseye pa lagras, li di nou pa okipe moun, e se la a ou pral wè les 13 livres de l'apôtre Paul, ou wè yo diferan avèk 10 liv lòt apot yo ekri a. Tout liv ou wè ki kont yon bagay nan jwif yo, se nan liv apotre Pòl yo w ap jwenn li. Tout liv ki kont yon bagay nan jwif yo, nan koutim jwif yo, sou lalwa Moyiz, w ap jwenn li nan liv apotre Pòl yo. Men lòt 10 lòt liv lòt apot yo ekri yo, ou pa fouti jwenn yon kote yo menm menm pou y ap pale jwif mal. Paske yo te, yo se te jwif tou, yo te swiv koutim jwif yo. Oke, yo te swiv lalwa Moyiz la. Ou p ap jwenn yon kote andedan 10 liv sa yo, kote ke ou pral jwenn ke kote apot sa yo, les 12 apôtres ap ansenye Pou jwenn ke kote, yon kote yo menm y ap pale koutim jwif yo mal. Pou jwenn yon kote y ap pale lalwa Moyiz la mal. Yon kote nan liv la. Men ou pral jwenn nan 13 liv apotre Pòl yo, li menm prensipalman, totalman, li kont lalwa Moyiz lan. Paske l soti nan relijyon jwif la, nan tout koutim jwif yo, l kite yo. Pou l vin nan mitan moun lòt nasyon yo, pou l vin preche levanjil la. E se konsa, wi, Kris la li menm prensipalman, li te bay apot yo misyon an. Li te di apot yo, baryè sa a li kraze l paske levanjil la, li pral genyen pou l preche premyeman pou apot yo preche l an Jerizalèm, an Jide, lavil Samari, jiska dènye bout latè. E se sa k fè nou wè ke apot Pòl lè l rive nan mitan apot yo, li di nou konnen byen, men sa Kris la te voye nou fè. Men yo menm yo te toujou chita prensipalman, dirèkteman sou lalwa Moyiz la toujou, malgre yo t ap swiv Kris la. Ebyen, prensipalman, apot Pòl, li ansenye moun lòt nasyon yo. E se sa k fè lè advantis la ap pale, fò ta toujou poze l kesyon an pou di kiyès ki ansenye l. Si l di w se lè 12 apot ki ansenye l, kounye a, ou pral di l poukisa nou menm li pran nan koutim nou an? Poukisa li pran nan tout koutim nan, nan fason apot Pòl ansenye nou, poukisa yo pran? Yo sipoze swiv dirèkteman a 100% koutim dè jwif. Men yo pran yon ti kal, paske ou pral wè ke yo pa swiv koutim jwif yo prensipalman. Paske yo pa fè fèt tabènak, yo pa fè fèt lapannkot, yo pa fè fèt pen san ledven, yo pa fè sa yo rele fèt jou pa, yo pa fè fèt lalin nouvèl, ou pral wè ke yo pa fè anyen nan lòt koutim yo. Yo pa sikonsi, ou p ap wè ke yo sikonsi. Sèlman yo chita yo di w ke se pou adore le setyèm jou. Yo chita la, se sa. E yo chita la tou, yo di w piko manje, manje sa a, men ki manje pou manje, piko manje sa a, piko manje sa a. E yo di w daprè lalwa, daprè labib, men lòt koutim lan, yo pa respekte lòt koutim yo. Se ke nou menm prensipalman lè payen, nou pa gen obligasyon nou menm moun lòt nasyon. Nou pa gen obligasyon sa a pou nou swiv koutim dè Jwif. Paske apot ki ansenye nou an, ki se apotre Pòl, li ansenye nou totalman diferan. Li vin ansenye nou bòn nouvèl Kris la tou senp, men pa lalwa Moyiz. Kiyès ki ansenye nou lalwa? Pa gen moun ki ansenye nou lalwa. Men konsa tou, nou pa dwe swi, nou pa dwe kondane lèzadvantis. Moun ki di advantis p ap sove, nou kapab di w ou nan lerè. Y ap sove, paske y ap swiv Kris la. Yo pran yon pati nan koutim dè Jwif, sa pa regade nou. Oke, se yon pati relijyon ki soti andedan relijyon kretyèn nan e ki arive fòme yon pati relijyon pa li. Pa bliye nou te di w relijyon avèk doktrin de bagay diferan, men doktrin yo se Kris la, se sou Kris la yo baze, paske m vizite legliz advantis. Mwen chita avèk legliz advantis, oke, sèlman yo menm ki sipoze, paske liv sa w wè ki rele Actes des Apôtres la, yo fouye l anpil yo menm. E se sa k fè m toujou felisite yo, yo fouye liv Actes des Apôtres la. Men nou menm w ap wè nou menm prensipalman, nou pa fouye l a 100%. Nou chache anpe bagay ki enterese nou, men nou pa fouye l. Oke? E konsa tou, pwochèn videyo, nou pral pale ou sou jou repo. Lè advantis ap pale ou de jou repo. Nou chita ansanm avèk yo. Lè y ap di ou, se samdi ki setyèm jou. Èske se vre? Èske se sa Labib di? N ap vini ansanm avèk ou. Konprann? N ap vini ansanm avèk ou sou sa. Sou vyann, sou jou repo, n ap vini ansanm avèk ou sou sa. Sou, andedan menm listwa a, pwochen videyo a, n ap vini ansanm avèk li, pandan ke n ap esplike ou prensipalman sou koutim advantis yo, ki kote yo soti. Koutim advantis la, li soti andedan koutim lèjwif, andedan koutim apot yo, yo menm, yo te konn ap egzèse a. Men nou menm apotre Pòl li menm ki li anseye, se sa k fè nou vin trè trè diferan ansanm avèk koutim dè jwif, paske nou pa konn lalwa. Oke? Men sa pa vle di jwif ki kwè nan Kris yo mezanmi, gen moun ki di w jwif p ap sove. Kote nou sot a bagay sa? Tout jwif ki kwè nan Kris lan, tout ap sove. Okontrè menm, nan Women 2, 10 lan, li fè konprann ke premyeman se yo menm ki an premye, nou menm moun lòt nasyon nou an dezyèm. Oke? Li di nou, yo menm jwif yo, yo ki kwè nan Bondye yo, yo an premye, nou menm moun lòt nasyon nou an dezyèm. Sèke, prensipalman, yo menm ki kwè nan Kris la, y ap sove. Advantis ki kwè nan Kris la, tout ap sove. Koutim yo a, se koutim pa yo, kite yo avèk koutim yo. Prensipalman, n ap vini ansanm avèk ou, e se sa k fè ou te wè nou ta pral avèk nou nan Ak chapitre 13 lan. Nou t ap esplike ou ke nou te li avèk ou nan 44 la. Oke? E nan vèsè 29 la tou, si nou pa twonpe, w ap jwenn kote l ap pale w de jou repo, kote lè nan jou repo a, apotre Pòl te antre andedan sinagòg la. Ebyen, si w ap swiv nou, n ap vin pale w kisa ki jou repo a. Nou pral wè èske se jou samdi l ye? Ou pral wè èske samdi ekri nan Labib? N ap vini ansanm avèk ou, paske nou wè ansanm avèk Advantis yo, nou antre ansanm avèk yo sou sa. N ap vini ansanm avèk ou sou plis detay. Ke gras Bondye beni w. Ke gras Bondye pirifye w. Nou kontan ansanm avèk ou, ou menm ki t ap swiv nou. Nou kontan ansanm avèk ou. Zakari, nou salye ou. Nou salye tou Romain Rosna tou, ki se bèlsè nou depi an Repiblik Dominikèn ki t ap swiv nou. Romain Wasmik, nou salye tout moun ki t ap swiv nou. Nou salye ou prensipalman. E se konsa, n ap toujou di w rete konekte ansanm avèk nou. Epi pataje live lan pou tout moun yo menm, pou yo kapab aprann tou tout sa n ap fè yo. Ke gras Bondye beni w, ke gras Bondye pirifye w, n ap wè nan pwochèn videyo. Ke Bondye beni w.